E nan lè sa a, nou di bonjou, bonswa avèk tout fanatik Kiki Prod e chak Ayisyen konsekans. Jodi a, n ap montre w kòman n ap plante bannann nan, e se konsa n ap plante l. M sonje m te montre nou kòman tè a te rale, men jodi a, se yon lòt bagay li ye, lapli tonbe, n ap plante. E se konsa travay la ap mache la, nou wè nou kapab konstate kòman moun yo ap chaye plan bannann yo. E sa fè nou plezi anpil pou n salye tout jounalis yo. E pou n salye Leta ayisyen. E tout moun ki renmen peyi nou, nou salye w e se travay sa yo nou vle pou n etabli nan peyi nou. Ou k ap gade la, sa w ap konstate la, se konsa n ap travay nan peyi w lan. W ap gade konbyen Ayisyen ki la, nan nenpòt 12 a 13 Ayisyen k ap travay. E nou gen anpil moun tout lòt kote tou ki la avèk nou. Nou pa konnen si gen moun ki vle salye pèp la. Mesye, ki nèg ki vle salye pèp la? Mesye, salye pèp la, mesye. Kilè pa gen travay ki vle salye? Ti gwo mòn. N ap frape di. Èske nou pa ta vle wè yon travay konsa an Ayiti? Non, nou konnen vòlè yo menm. Se nòmal paske peyi nou se peyi pa nou ye, tout moun k ap vòlè paske moun nan pa gen ki fè l ap vòlè. Ebyen nou gen yon sèl fason pou n kreye, ann chèche travay epi pou n al fè travay pa nou an Ayiti. Ya, men konbyen moun la si ta gen travay lakay yo, yo vle tounen? Tout moun vle tounen si gen travay, si gen sekirite. Ebyen, n ap mande Leta ayisyen tande tout sa tout jenès la di, paske depi gen travay nan peyi yo prè pou yo tounen. Paske pandan y ap travay la, nan peyi yo ka travay tou. E yo kapab fè tè sa yo, yo kapab travay tout tè sa yo. Men pa gen anyen ki enposib, nou mande pou Leta ayisyen e pou tout dyaspora yo tande, e pou yo kapab konprann, pou yo kapab mache pataje videyo a, e pou yo kapab remanye peyi nou, pou nou kapab jwenn yon lòt solisyon. Ya, bay ti jèn yo fòs pou yo travay. Kòman ou kapab bay yon moun fòs, se ede l nan mwayen ekonomik ou, ou kapab ede l epi pou l jwenn fòs. E pandan m ap di w sa, la a gen tout moun kalite tout zòn la nan Repiblik Dominikèn kote n ap travay nan fenk sa. Ou kapab ap konstate gen tout moun la, men yo soti patou kote. Wi. Pa egzanp, men misye li soti Pon Sonde, e gen moun ki soti Gwo Mòn, Basen Ble, Pòdepè, Pòtoprens, tout kote. E nou mande pèp la pa dekouraje. Ann met tèt ansanm, ann vote yon pwezidan nou wè ki nan gou nou, ki vle peyi a avanse. Paske premye ekonomik peyi a se jaden l ye. Depi nou gen jaden, nou fin gen manje. Paske pa egzanp, mesye ki soti Pon Sonde sa yo, espesyalman nou konnen yo fè anpil diri la, anpil tomat, anpil kalalou e anpil piman, anpil zonyon. Men li moman aktyèlman nèg yo ta vle travay, yo pa ka travay. Kisa k ap pase? Bandi pran peyi a, ensekirite pran peyi a. Nèg vès yo, se yo menm ki ame tout ti jèn yo. Nou mande pou Leta ayisyen ede nou pou n avanse. Twòp jèn mouri nan peyi a. Nou pa vle jèn mouri nan peyi ankò, nou vle pou zam yo depoze e pou tout jèn yo viv, pou n kapab gen yon lòt Ayiti tou nèf. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avèk nou. Ya.